La se yon, m pral fè yon bouyon la. Depi yè swa m lan bouyon sa a, bouyon ap fè m chye. Tout bagay yo fò m bouyi yo apa paske sinon y ap kraze. Patat, patat isi yo renmen kraze. Yanm, yanm yo ap kraze, bannann ap kraze, donk fòk ou bouyi chak apa. Mazonbèl, lè w fin bouyi yo, chak sa ki kwit ou retire l ou mete l. Regad sa se patat yo gentan kwit, yo gentan menm two kwit, m retire m mete l an sa, epi sa yo menm yo kontinye ap bouyi paske yo pako fin kwit. Epi sa se boul la, sa se bòy kon di yo a di Ayiti a yo fè ak farin lan, mete l kwit apa osi, kòmsa pou gou yo pa melanje. Epi, epi a la fen pou tou sa yo melanje pou fon bouyon. Bon, bouyon an se pa, e la se, la se vyann kabrit la. Vwala, m fri vyann kabrit la. La, on dirè bòl la parèt piti, ke òl pa piti. M fri vyann kabrit la paske li pa, li pa bezwen melanje, piske nèg mwen an, nèg m avè l la pa manje vyann bouyi. Donk mwen fri vyann nan, epi l ap jis manje l apa tout sèl. Vyann pou m mete nan, vyann pou m mete nan bouyon an se sa, se pans bèf. Pans bèf ki fin bouyi la, sa se pye bèf yo ki bouyi osi, chak bouyi apa pou ke len pa pran gou lòt nan epis pa yo. E la se trip bèf la, donk li fin bouyi lan epis li osi. Vwala trip bèf la. Donk regad trip bèf la fin bouyi la kòm Ayiti. Kòm Ayiti lan bon epis li la. Epi gen rès, gen rès, rès kabrit ki kraze ki rete nan dlo a. Vwala ki kraze ki rete nan dlo a. Epi mwen pa, m pa fri yo paske sa sè a ryen. Ke m al fri rès, m pa t vle gou kabrit la melanje avèk istwa bèf yo, men tèlman gen vyann pou m mete lan, tèlman gen vyann pou m mete lan bouyon sa, m pa konn nan ki chodyè m pral fè l. M pa konn ki chodyè k pral pran tou sa. Donk pye m mare enpe. Men m ap fini pa, m ap fini pa rive, an. Kòm toujou, depi m ap fè legim ou bouyon, se gwo koze. M ap fè yo fè 2 chodyè epi vwala, se pa grav. La m pral eseye fè gwo bouyon sa la. Bon, moun ki konn abitye manje lakay mwen yo, atansyon! M pa swiv videyo m non. M pa gen tan. M pa gen tan m fè manje. Manje sa, manje ayisyen sa yo two konplike. Donk mwen menm mwen pa, aprè gad, fòk mwen gad legim yo jis annsou la, fòk m arache yo. Vwala, fò m arache yo pou m fè bouyon an. O final, vwala, tout bagay yo la. Jiska mennan sa yo pako fin bouyi. Donk, bon, videyo a fini, an, se bon, an. Chodyè ki fin bouyi, bouyi, se bon. Mentnan m pral kòmanse avèk bouyon an. E lè bouyon fin prepare konplètman, tout bagay yo melanje, lè sa m a refè yon lòt videyo. Bye bye moun Facebook, bòn nwi. Pandan ke nou menm n ap fè m chye, n ap pèdi tan n lan, n ap pèdi tan n nan kritike m, mwen menm mwen go ofis a se moman la. Donk m pa menm gen tan jodi a pou m moute sou Facebook, mwen te okipe nan fè preparasyon pou mari men pitit mwen. M dezole pou nou, m pa gen tan pou fè epav. Lè m gen tan pou m fè epav la, m fè videyo tèt mwen. Lè m pa gen tan, ban m moutre n sa m ap fè. Lè a li 6 è di maten la, depi a minwi wi m kòmanse nan tranpe vyann, epise vyann, tranpe vyann, mete bouyi. Wè a li 6 è di maten m pako fini. 6 è di maten m pako fini. Alò, nou rann kont de tout manje pou mete bouyi apa pou fon bouyon alafwa, a la fen, ke gen de Ayisyen m wè ki jis, yo jis pran tout bagay yo melanje yo, aprè bagay la gen nenpòt kèl gou biza, pa bon, degelas, ou ta menm pa ka bwè l aprè, ke or, mwen menm lè m fè manje m, se kòm, se lar. Konn tande lar, se kòm lè moun nan ap pentire, li konn sa l ap fè, l ap pentire yon bagay, donk li fè yon tablo avè l kwa, se vrèman lar, paske manje m se yon bagay m mete enèji m ladan, mwen konn fè l, m mete tout bon sans mwen ladan, pou ke li byen fèt, epi lè moun nan ap manje l, pou l santi l byen, pou l santi l nan li menm, wi, se kòmsa m prepare manje. Donk, fòk tout bagay yo nòmalman jwenn pozisyon yo nan bagay yo. M pa fè bagay an tèt cho, blablabla, pran tout fwe lan menm chodyè epi pen an pot gou. Non Ayisyen, m dezole, men gen bokou lan nou menm, jan m wè n ap fè manje, si gon vrè fanm, si mari nou ta manke goute manje pa m, yo p ap ret avè nou an, m dezole pou nou. Erezman m p ap bezwen mari m yo osi, men ranje kò nou, se grav an. Bon! Antoulèka m ap lage ti videyo a epi mwen menm mwen pral kontinye fini fè manje a 6 zè di maten aprè fò m al dòmi m trè fatige! Bòn nwi e gwo bizou bye!